Salut guys, kòman nou ye? So, jodi a dimanch, pandan m nan break, m deside vin fè yon ti pale ansanm avèk nou. Mwen genyen yon moun ki ekri m yon mesaj sou TikTok. And so, aparaman moun sa te konn swiv mwen sou YouTube deja, like 3 years ago. So, moun nan di m konsa ke li fèk vini nan kontran k ap pase la, so I'm sorry. N ap pran l konsa. So, aparaman, moun nan fèk vini nan an 2023, li pa presize kijan l vini, li jis di li fèk rantre isit an 2023. Li gen lide pou l al pran HHA oubyen CNA, but moun nan anviwònman l di l konsa ke non, piga l fè bagay sa yo, se pou l al travay, pou l kòmanse peye bil. Wi, m dakò, fò moun nan kòmanse travay pou l peye bil nan kay la, pou l ede nan kay la. Paske li te jwenn moun sipòte l lè l te vini, yon fason ou yon lòt. But, li di m konsa li pa konnen kisa pou l fè. Mwen di, ou ka toujou al travay, ou ka fè tou lè de ansanm. My thing is, like, m twouve ke nou panse, nou rete chita twòp panse de kisa, si m fè sa, kisa moun ap panse. Nou vin reyalize nou pa pè, nou vin reyalize se pa pè nou pè kisa moun panse de nou ankò non. Nou vin reyalize nou pè paske lè moun nan wè n ap eseye pou si sa pa ta mache pou nou pa santi nou wont. But who cares? Ou kòmanse yon bagay menm si ou pa fini, at least ou konnen ou te try. Met sa nan tèt ou, ou pa nan konpetisyon ak pèsonn, ak pèsonn. Epi tou gen moun nan tou k ap ba w konsèy, e pa tout moun, e pa tout konsèy pou nou pran. Gen moun k ap ba w konsèy, k ap di w pa fè sa, manti non. Se paske li menm, swa l te fè l deja l pa mache pou li, oubyen li pa vle w fè l. Because li konnen kisa sa pral, kijan l pral ede w, kijan l pral ede w. An 2024 la, wi, sispann tann moun di nou kisa pou nou fè, oubyen sispann ret tann approval lòt moun. Cheri, ban m di w, ou wè si w fè HHA an, w ap manje. Si w fè CNA an, w ap manje. Ok? M konn sa m di w la. M konnen m. M gen dwa pa t janm yon HHA, m pa t janm yon CNA, but m konnen m. Moun nan k ap di w al travay la, m pa konn nan ki kontèks li di w fò w al travay anvan. That's fine. Ou ka toujou al travay nan maten epi apre sa w al pran HHA a. Oubyen ou pran HHA oubyen CNA nan maten, apre sa w al travay aswè. Met may nan lavi a. Mete may, tande. Mete may. Pa tann moun di w kisa pou w fè. Paske anpil moun, they gonna steer you the wrong way. Anpil nan yo se konsa yo ye. Yo pa gen bon kè, yo jis santi ke si w ta yon kote anplis ke yo, yo p ap renmen sa. Gen sa ladan l tou. But si w gen pou fè CNA, fè l. Pa okipe moun k ap di w konsa ke se dèyè ti granmoun ou pral siye, se bayakou. Menm yo menm nan k ap di w se bayakou an, yo gen nan yo k ta anvi nan plas ou. Mwen siye dèyè moun. Because si moun sa se te fanmi m li te ye, se te grann mwen, se te granpapa m li te ye, se te manman m, se te papa m li te ye, m t ap siye dèyè l kareman. Si se te pitit mwen li te ye, m t ap siye dèyè l kareman. Ok? Ou pa gen anyen kòmsi ou pa sipoze ap ret tann approval lòt moun. 2024, please, please, do it. Fè sa pou ou. Do it for yourself. Ou pa bezwen pè moun wè w ap try. Ou pa bezwen pè moun wè ou te kòmanse yon bagay pa fini. So what? You move on to the next thing. Please. Please. Pa kite sa moun ap di fè w pa fè sa pou w fè. Sispann panse avèk kisa moun pral panse de ou si w ta fè etchetche, si w ta siye dèyè ti granmoun, oubyen si w ta ap ranmase fatra pou viv. Ou wè bagay ki rele konplèks lan? Si w te genyen l kote w soti an, bon, m ta swete ke ou retire l nan ou. Pa gen so metye. Pa gen, ou wè jodi a la, moun nan di w non, pa pran etchetche a, pa pran CNA a. Li gen dwa wè yon limyè nan ou, li gen dwa wè potansyèl ou. Pi devan l konnen aprè 2, 3 zan, ou p ap ret nan HHA, ou p ap ret nan CNA. Li gen dwa santi ke, oh, moun sa ap travay plis pou l become a nurse, si se sa w vle. Oh, moun sa ap travay plis pou l become a social worker, si se sa w vle. Oh, ou konprann sa m di w la? Pafwa lè moun yo di w, ah, pa fè sa, l pa bon pou w, l pa sanble w, se pa vre non. Se paske yo wè l twò sanble w, ou ka rive pi lwen ansanm avèk li. Panse, panse, Panse plis nan ane 2024 la. Panse a bagay yo plis. Pran lavi a o serye. Pa pè de sa moun panse de ou. Lè w ap jere tèt ou, pa pè de sa moun panse de ou. Kòmanse mete, n ap met frechè deyò, n ap fè ti kò nou bèl deyò, men kòmanse fè kò nou, tèt nou bèl anndan. Please, do it for yourself. First, fè l pou ou. Si w gen fanmi, ou gen pitit, ou gen mari, fè l pou yo. Fè l. Epi tou, pandan w ap fè l lan, ou pa konnen kiyès ou ka enspire. San w pa fè anyen, men moun nan wè drive ou, li wè determination ou, li di kèt, you know, dam sa, li gen, you know, she has potential. Ou konprann? And then, in the meantime, pandan w ap fè l la, pray. Priye Bondye, pa gen anyen ou mete. Ou mete Bondye ladan, depi se will li, depi se sa l vle pou ou ki p ap rive pou ou. No matter what, van e mare, l ap rive. Do it for yourself. Stop thinking about what people think of you. Pafwa moun yo pa menm ap panse de nou, non. Moun nou ba yo twòp enpòtans nan lavi. Just do it for yourself, sis. Do it. Alright? I love you. Pase yon bòn jounen. N a tande.